Alo, nou kontan pou nou ansanm avè w, ou sou chanèl pa w la, se Daily Blessing TV, se yon chanèl ki la pou pote enfòmasyon pou ou, pou anseye w de la pawòl Bondye, e nou kontan pou nou avè w chak fwa nou jwenn opòtinite a. E jodi a, nou pote vèsè pou ou, vèsè pou ane a. Se trè enpòtan e se tout yon plezi pou nou fè sa, e paske nou bezwen nouri pa pawòl Bondye. E nou p ap mize, e nou toujou di w sa, byen si nou salye w nan non Senyè Jezi Kris. Vèsè pou ane a, nou jwenn li se nan Jeremi 12, e nou kapab di se vèsè 5, se la nou jwenn vèsè pou ou pou jodi a. E istwa a se ke Jeremi ki di Bondye, li konnen se yon Dye ki jis li ye, e li ap poze l kesyon poukisa ke moun ki mechan yo, yo toujou pwospere, bagay yo toujou bon pou yo, bagay yo toujou byen mache. Li di, menm lè yo pale de Bondye, Bondye ap pale nan bouch yo, men yo pa respekte Bondye, yo pa konn Bondye. E li bezwen konnen kòman sa fèt Bondye kite yo grandi, e yo gen afè, yo rich, kòman sa fèt? Ebyen, se konsa Ezayi, Jeremi, li te kapab di, t ap poze Bondye kesyon. Vèsè 5 lan, ki se vèsè pou jodi, pou ane a, Bondye reponn pou l di Jeremi, si w ap kouri avèk moun, ebyen bon, moun sa yo, yo depase w, ou pa ka kouri avè yo, yo kouri plis ke ou menm. Ebyen, kòman ou ka fè al kouri avèk cheval? Si, m ap repete vèsè a pou ou, vèsè pou ane a, si w ap kouri, ebyen, ou ap kouri avèk moun, ou bouke, ou pa ka kouri, ebyen, kòman ou ka fè al kouri avèk cheval nan kous ki pral genyen an? Se Jeremi 12, vèsè 5. Ebyen, se konsa Bondye te reponn Jeremi. Ebyen, nou te ka di w siyifikasyon vèsè sa a, se ke genyen yon kous ki pral genyen. Sa vle di pou bagay ki pral genyen an, nou menm, sèvitè Bondye, nou bezwen prepare. Nou ka wè bagay yo pa fasil pou nou. Nou ka wè moun ki mechan yo, se yo k ap byen mennen. Men pa okipe w, paske genyen yon tan k ap vini, lè bagay yo gen pou yo pi move, lè bagay yo genyen pou yo ale de mal, kote ke yo menm ki t ap byen mennen an, ebyen, yo p ap ka kenbe. Se sa k fè, moun Bondye yo, yo toujou antrene, m te ka di w menm jan avèk militè a. Ebyen, si militè la pa fè bon antrènman, li se kouche l kouche l ap dòmi, li pa antrene byen, ebyen, kòman l pral fè ka batay? Se sa Bondye vle di. Alò, batay ki pral genyen devan an, fò w byen antrene, fò w byen prepare. Ebyen, mezanmi, pa dekouraje, se konsa Bondye fè li. Nou p ap dekouraje, se ke gen yon batay pi devan, tan k ap vini an, e se sa k fè w wè moun ki rich yo, moun ki pote anpòte pa anbisyon de lajan, ebyen lè yo pa gen lajan, lè bagay yo di, yo tiye tèt yo. Men nou menm kretyen, w ap wè, nou ka kenbe, e menm lè bagay la mal, nou aksepte l e n ap viv. E nou di Bondye mèsi pou ou menm ki t ap tande. Pa bliye vèsè pou ane a, se nan Jeremi 12, vèsè 5 li ye, si ou pa ka kouri avèk lòm, ou pa ka fè, wi, si ou pa ka kouri avèk lòm nan kous, ebyen, kòman w kapab fè kouri avèk cheval? Ebyen, se tout sa m te gen pote pou ou. Mwen kontan pou m te ansanm avè w. Pase yon bon moman, fè Bondye konfyans, konprann pawòl Bondye. Ebyen, Bondye l ap fè tout bagay pou nou. Kan lè a rive, n ap konprann poukisa lavi kretyen yo toujou pli konplike e pli di. Ebyen, oke. Bye bye.